Mwen m te fout pale w pou chòche sa tou wi. Sa vle di fanm nan gentan kite w la. Fanm? Lè fanm kite w, e pa kleren pou bwè non, bòz, kokayin. Se poud blanch lan pou pran, pou bliye fanm nan nèt. Sa vle, on fanm l ap mache ba tout moun. Ah, bon, m ap byen pase la. Mwen kè m byen kontan la, mesye, pou moun yo pase ban m bagay la. Mèsi. Chè, ban m gade mò ankò menm. M pa kwè se kont limyè l ap moute la. Ban m wè. Hey! Kabaynin dirèk! Yo, tèt! Bon, m ta mache fè moun pou tèt mwen menm, pou m ta di moun sa m pral Biden. Eh, M te gen yon ti kòb nan men m la, m ta al achte yon gwo wonm la m bwè. Oh, sa w pa pale anpil konsa menm? Ah, monchè. Sa k gen la? Poze menm. Yo chita non menm. E premye fwa wi, m wè w chita, m wè w chita poze konsa. Ah, ou konnen menm, lè kè nèg kontan papa, se pa tout bagay menm pou w konnen. Anben, lage yon bagay nan lestomak m non, paske m gentan konnen mwen se yon nèg ki zòzò, reprezante kòm yon koulèv nan lasosyete. Sa vle di nenpòt sa k ap pase, m sipoze okouran anvan tout moun. M konnen moun pral pati yo cho nan mouda moun. Hein? E pa ou menm baz? An. Enben pale avè m menn, pale avè m paske ou wè la, kleren sa yo ban m pou m pote ba John, m ap pote l pou li, pou li la menn. Si w ap di m yon bagay, gentan di m li anvan m deplase. Yo baz, tèlman swaf yon kleren la menn. Bagay sa menn pa ka kenbe l pou kò m menn. Men zanmi m ou ye men yo. Mwen m te fout pale w pou chòche sa tou wi. Sa vle di fanm nan gentan kite w la. Fanm? Lè fanm kite w, e pa kleren pou bwè non, bòz, kokayin. Se poud blanch lan pou pran, pou bliye fanm nan nèt. Sa vle, on fanm l ap mache ba tout moun. John, John se, ok. Wa, wa. W ap pale m de fanm menm, m p ap pale w de fanm menm. On sèl ti fanm m gen la baz. Fanm nan e sèl li menm m konnen. Anben li menm ki kite w la ki fè w anvi bwè kleren an. Yè sa, madanm mwen k Ozetazini an, ou pa t konn fanm nan monchè. Yo baz, antouleka menn. Wè menn, zanmi toujou renmen trayi zanmi, m pa t sipoze di w sa non menn. Yo. Madanm li trayi zanmi. E, kòman, wi, n ale non. M wè ou pa vle tande non, m tande kòmsi madanm ou Etazini. Baz, madanm mwen fil pou mwen. Wè, e kounye a bon, mwen, yo fil pou mwen la, m gen 3 mwa yo fil pou mwen la wi. Mwen se email mwen m ap veye la. Gade, jou bagay sa tonbe a, gade m ap kraze vye machin. Depi yè ou wè nèg la ki bò lakay la m ap kraze wi. Wi, depi yè yo voye email pou mwen, yo di m konsa pou m al pran, pou m ale. Email ou tonbe? Kè, mwen pou dat yo fin pran mwen, se yon chen, yon chen, pitit yon chen m ye, mwen pa nan gen 3 mwa, la poko gon semèn li tonbe. An, sa vle di la, nou te la ansanm, imèl pa la tonbe, pa m nan pa janm tonbe, m konn sa m ap fè. Kòm yo te di m sa yon kleren ki gon pwazon pou yo pete fyèl John pou fanm nan avè l la, m ap fout bay bwè. Malpwòpte a mouri. Anben bro, se moman pou n selebre, se moman pou n kontan, se moman pou n met jenou atè pou n loure Letènèl. Yo, God la baz, bon, bon, God, God. Bwè, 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 nan pa bon. Mwen te gentan di l pa pou mwen, pou ofri men. Men, si se pa t m ap achte lòt kleren pote ba John ou menm ou peyi vwayaje menm. N frape, n frape, n frape pou n selebre. Oh, oh! Antoulèka frè m, kòm pi gwo kado, ou mèt bwè sa. Enjoy ou. Sèlman, lè w rive lòt bò a, si w ap peye yon ti kòb anba anba pou yo fin, pou yo apwouve pa m nan, fò w fè. Non monchè, mwen m tou. Ah, ok, enjoy. Wè la m peyi dèyè lòt nèg yo la, m ap vin ak lòt kleren. Ok. Alò zanmi m toujou pridan. Ayisyen pa janm vle wè byen pou Ayisyen parèy yo vre. Ou ka wè y ap souri avè w, y ap ba ou bèl dan, poutan se sanblan. Anbyen, nou fè videyo sa a pou n pote yon mesaj pou ou. Gen de bagay ke w ap rezoud, gen de sa ke w vle reyalize, eseye bat pou wè si w ka kenbe l an sekrè, si w ka kenbe l pèsonèl. Paske dèfwa, ou konn wè moun nan toujou avè w, toujou nan baz, ap griyen dan avè w, men lè l wè ou pral fè yon pa anplis ke li menm, haa, jalouzi ka koz li fè w pèdi lavi w. Alò, m kite nou la, pa bliye pataje videyo a, abòne, e se konsa w ap fè n konsantre pou n fè pi bèl travay toujou. M renmen n anpil.